videyo sa, tande ti videyo sa. Nou just fè li pou nou pale avè w, pou nou sansibilize w kiyès moun ou bay premye plas nan lavi w. Se premyè pwen an. Dezyèm pwen an, m vle pale w pou w wè kisa nou menm lòm nou ye, kisa lòm ye. Se premye pwen an. Dezyèm pwen an, mwen vle pale w, mwen vle pale w pou m di w kowonaviris k ap ragase lemond antye, tout moun nan karantèn, anndan kay yo, anndan mezon yo, ou menm ki se sèvitè de Dieu oubyen sèvant de Dieu, sèvant Bondye, kòman w konpòte w? Paske nou aprann, Bib aprann nou, li di nou, Aime ton prochain comme toi-même. Sa vle di renmen yon moun bò kote w la, menm jan w renmen pwòp tèt ou. Se pwen sa yo ke nou pral pale. Ok, premye fwa n ap di w ki moun ou bay premye plas nan lavi w. Byen petèt, ou gen dwa chwazi bay, ou wè lajan pou premyeman, ou wè yon madanm pou premyeman, ou wè yon pitit pou premyeman, ou wè papa pou premyeman nan lavi w, pou premye plas, ou gade yo plis enpòtan. E jodi a m vin di w sou sa k ap ragase lemond antye, kowonaviris lan, m vle fè w santi ke Bondye se premye moun, premye plas nan lavi w. Paske nan nivel mondyal, entènasyonal, tout lemond ap ragase, ap sibi yon sèl bagay de kowonaviris lan. E anpil moun ap mouri. E gen anpil moun w ap gade ki bliye biznis yo. E gen anpil moun ki gentan mouri deja. E yo gen anpil lajan. Lajan pa ka fè anyen pou yo. Manman pa ka fè anyen pou yo. Pa t kapab echape yo anba lanmò. Sa vle di ke ou dwe bay Bondye premye plas nan lavi w. Ou dwe bay Bondye premye plas nan lavi w paske se sèl Bondye ki kapab chanje sitiyasyon ke n ap viv. Si pa egzanp ou ta chwazi bay lajan premye plas nan lavi w, èske lajan ka ba w lavi? Non. Èske madanm ka ba w lavi? Non. Èske pitit ou ka ba w lavi? Non. Èske papa w ka ba w lavi? Non. Moun ki kapab chape w anba epidemi sa ki se kowonaviris, se sèlman Bondye. Ebyen m vin konseye w, ou dwe asèpte Jezi nan lavi w pou kapab pou kapab sòti anba kolè Bondye. Si w pa asèpte Kris nan lavi w, pa gon mwayen ou kapab chape. Men si m gen Kris nan lavi w, nan lavi mwen, m pa gen pwoblèm avèk epidemi an, mwen konnen kanmenm, menm ke epidemi an ta atake m, m ta rive mouri, men m konnen m ap resevwa lavi etènèl pa m nan, kote ke m pa pral nan lye de toumant. E m konnen Bondye p ap kite m, Bondye ap kouvri mwen anba zèl li, selon a la manyè Sòm 91, l ap kenbe m, l ap pwoteje m, epidemi sa a pa pou mwen menm, paske mwen se sèvitè Bondye. Dezyèm pwen m pral di w, ou menm ki konn ap preche, renmen pwochen w menm jan w renmen tèt ou. Nan moman epidemi sa a, kijan w konpòte w ansanm avèk frè w ki ap sibi, k ap pase mizè, ki nan grangou, yo fèmen anndan kay, yo pa ka bwè dlo, yo pa ka fè anyen? Kijan w konpòte w ansanm avèk yo? Èske w pataje ansanm avèk yo? Sa, ou menm predikatè, pastè, evanjelis, dyak, dyakonès, dam misyonè, gwoup dè legliz, gwoup lajenès, m vle poze yon kesyon, kijan w konpòte w nan moman sa? Èske fason w konpòte w la, èske w prevwa ke ou demontre pèp la ou renmen l vre tankou w renmen tèt ou? Èske manmit diri sa w genyen an, èske w prè pou pataje l bay yon vwazen w ki nan grangou, ki an nesesite? Sa m ap mande w. Ebyen, si w pa fè l konsa, m ap di w byen, ou se yon moun ki pral resevwa yon repwòch lè w rive nan syèl la. Kote ke Jezi te pale, li te di, Mwen te nan prizon, ou pa t vin wè m. Mwen te grangou, ou pa t ban mwen rad pou mwen mete, ou pa t ban m manje pou m manje. Mwen te toutouni, eskiz pou ekspresyon, mwen te toutouni, ou pa t ban mwen rad pou m mete. Mete w deyò. Li pa konnen w. Sa vle di ke gen anpil pastè, gen anpil predikatè, gen anpil dyak, gen anpil dam misyonè, gen anpil evanjelis, gen anpil gwo bishòp ki pral resevwa repwòch sa nan men Jezi Kris. Kounye a m pral pale avè w de kowonaviris la. Kowonaviris lan, se yon, kòm m ta di w byen, piga nou prevwa tout pòt legliz fèmen, se verite, pòt legliz fèmen. Men piga nou panse ke se kòmsi e legliz ki kòmanse pèsekite. Mwen jodi a m vin di w legliz poko kòmanse pèsekite. Non, sa vle di la, se sa pral, lè w ouvè liv ou nan Jeremi chapitre 25 vèsè 35, nan Ezayi, nan Ezayi 58 lan, ou pral gade tout sa yo, kòm ta di w byen, se pwofesi k ap akonpli. Fòk yo pase, yo pase, pwofesi yo ap akonpli. Pa vre, pwofesi yo ap akonpli, fòk chak pwofesi ki akonpli, sa vle di ke mwen menm ansanm avè w, nou sipoze mete vi nou an kondisyon pou nou sèvi Bondye. Kèlkeswa ke ou te pastè, kèlkeswa ou te dyak, ou te evanjelis, kèlkeswa sa w te ye a, manm de legliz, kèlkeswa on moun ki potko asèpte Kris ditou, tan sa a se yon tan pou vin asèpte Kris nan lavi w, paske ou gen yon nanm a ganye, ou gen yon nanm pou sove, epi ou gen yon lanfè pou epanye. Jodi a m vin di w frè m, jodi a m vin di w sè mwen, ou dwe mete Bondye nan lavi w nan tout sa w ap fè. E gon bagay m vle vin di w byen an tèm de zanmi nan levanjil. Lè w zanmi nan levanjil, pa egzanp, mwen zanmi w, se verite, nou zanmi nan levanjil, men nou pa zanmi lè m ap preche lapawòl. Lè pa egzanp ke m ap pote yon mesaj, m p ap konn si m se zanmi w, paske levanjil, nan levanjil la, pa gen madanm, pa gen papa, pa gen pitit, ou dwe preche levanjil la jan l ye a, jan Bondye dakò a. Konsa, w ap fè yon travay pou Bondye. Mwen menm, mwen p ap di w byen pou fè w pataje pou w beni. Non, e pa pataje w ap pataje k ap fè w beni. D'une façon ke ou gentan genyen pou w pataje, se ke w gentan beni deja. Men lè nou gade nan liv Pwovèb chapitre 24 vèsè 11, li di konsa, an nou bay, an nou bay san gad dèyè. Sa vle di ke bay m ap bay la, sa pa ap enpeche m vin pòv. Li di mwen lekontrè, benediksyon m ap miltipliye. Sa vle di beni w te beni ap vin plis. E Ezayi montre m ankò, li di m konsa, ke lè m bay, lè m beni, Bondye beni mwen, nan benediksyon Bondye ban mwen an, mwen dwe beni lòt moun toujou. Pa vre? Sa vle di mwen dwe beni lòt moun toujou. Sa vle di ke si Bondye ban mwen kapasite, mwen genyen 1000 goud nan moman la. 1000 goud sa m genyen an, m dwe pataje li mèt 100 goud, 50 goud a plizyè dòt ki pa ka manje. Sa vle di benediksyon Bondye m nan m beni lòt moun toujou. Kounye a sa m vle, chak sa m vle vin di w la, pou w fè yon bagay pou Bondye pran plezi, e pa fòseman ke ou bay sa ou pa genyen. Ou dwe bay Bondye sa ki p ap fè w mal. Lè w ap bay, ou dwe bay avèk kè w. Mwen p ap di w se poutèt w ap bay w ap beni, non. Ou se yon moun ki beni deja, d'une façon genyen pou w bay. Ok, kisa m vle di w la? Kisa m pral teke ansanm avè w la? An tèm de amitye mityèl, ou jwenn savwaviv. Nan savwaviv se la lanmou sòti. E la renmen sòti. Labib ansenye mwen mèt gen kalite don pou m leve moun mouri, m gen, m kapab e fè avèg wè, m fè kokobe mache. Men si m pa gen renmen nan kè m, sa p ap itil mwen anyen. Sa p ap itil mwen anyen si m pa gen renmen. Ebyen, kisa renmen an? Lè w gen renmen nan men w, nan kè ou, anndan w, ou tou prè a pataje. E renmen an ki fè w pataje. Ebyen, kèlkeswa predikatè, pastè, dyak, dam misyonè, m ap kite mesaj sa pou ou. Depi w pa renmen pataje, ou pa gen renmen nan kè w. Ou te mèt gen tout bèl mesaj k ap sot nan bouch ou. Depi w pa renmen pataje, ou pa gen renmen nan kè w. Se frè ou, sèvitè ou, Guito Dougé dans le Seigneur, ki toujou ap fè efò nan levanjil, ki vle rete nan levanjil. Se sa m toujou, a chak fwa m ap pot yon mesaj, a chak fwa ke n ap pale nan yon videyo, m mande yon sèl bagay avèk piblik la ke yo konèt Guito Dougé, admetan ke sèvitè.